Ka misye, misye di l ap tiye moun ki tiye sè l la. Fò m met gason sou mwen oubyen fanm sou mwen, pou m pran misye anvan, poutèt. M p ap kite misye fè di sou mwen non, mwen k pou bon sou li. Jan m bay sè l la katouch la, m ap ba li nan djòl li menm. Fòk mwen deplase la poutèt mache ranfò. Kèt mesye. M santi m gen yon pwoblèm a nèg sa yo. Depi avantyè m la menn, nèg yo pa ban m brek jodi a fè m 3 jou pa konn si m malad, yon peyi pa bon konsa. Nèg pa ka manje, nèg yo pa ban m brek. Si nèg yo pa mete yo sou men, yo m ap oblije chanje men nèg yo. Poutèt m pa nan kaka non. Kèt. M pa nan kaka. Depi w tande mwen, m ka fout yo bal wi. Fò nèg yo, fò yo gen prensip menn. Jodi fè 3 jou, nèg yo pa konn si m manje, si m bwè, yo konnen m pa ka pran lari. M ap panse la, nou pa nèg baz menn. M la, ou konnen la, depi w pa wè m nan lari, ou konnen la m ye menn. Mande madanm mwen ba di yo pa wè nou pa pase lakay la, ni n pa rive la menn. Sa k pase nou? Sa w konnen k pase bòs la? Yon piti m te toujou yon ti nèg andeyò menm ki t ap ban m presyon la. M te pase la avan yè. Ki bò nan baz la la? Wi. M pa t la? Non w pa te la bòs la. Pou kò m te bloke nan baz la la. Ou ta tire, w ap tire kout pwen sou nèg la? Moun nan pa te pa w ap dòmi. Piti a vin moute sou mwen menn oh m tire kout pwen avèl menn. Kisa m m pa toujou di w menn depi w ap mache fò w toujou sou men w menn. Ou pa ta fè sou ou. Non m pa gen. Baz, pa gen sa non menn. Ou konn kòman bagay yo ye menn depi w kwaze a yon nèg nan baz y ap ba w boure fann tèt li epi al jwenn mwen. Wi bòs la. M tou ba piti a respè l bon. Piti a gen pou l vini la pita la bòs la. N ap tou pran misye ou konnen m bezwen moun nan baz la. Gen pou vin la pita. Ou pa konn a konbyen nèg nèg la pral vin avè l non bon ou fin pran frape nèg la kòk. Piti a fèk parèt bòs la, li fèk parèt. Li fèk parèt, nèg sa yo nèg andeyò yo danje, yo danje yo malfektè. Kote moun k ap pale a? Ou pa banm non gason. Depi an ap fè pa Ou pa bezwen pè mwen avèw. Antouka menn nenpòt sak pase mwen m pap viktim non menn sa kap pouse ou lè malfektè a vin bon pou nou e sa nou bezwen nan baz la li ka mete kèk bagay sou nou bòs la ou konprann sa map diw la. Met kèk bagay sou nou e pa sa non nèg la malfektè pou fè moun mal e pa pou fè moun byen non li ye menn. Ou gentan fin frape nèg la, ou pa frape misye di menn. Non monchè m ba piti a respè. Antouka frè se ou konn nèg la depi vini pale avèl. M pa nan pale a nèg non frè. Frè Val. Y ap fè pla pou men y ap pran papye kay yo. W ap jwenn tout, w ap jwenn tout dakò. Aprè yo. Ele madanm Sawoule. Bagay la pa di pou mole. Malè, leve, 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 leve. Sa k gen la zanmi? Sa k gen la tou? Poze baz. Bon si a pa ka fè tonton sa non. La baz. Depi w rive la e mafya k sèvi la ane menn.